Bonjou tout moun, bonswa, sa pral depan de kote wap gade videyo a e a lè wap gade videyo a nan moman sa. Se premye videyo map fè pou ane 2020 an. E jodi an videyo ke mwen pote pou ou se yon ti videyo konsèy. Paske nou menm kreyòl, nou gen nan tradisyon pa nou, chak lè yon ane prale youn ap vini, nou toujou gen tandans mete tout sa ke nou gen nan kay lan deyò pou nou fè netwayaj, pou nou di, nou toujou di ke nou pa ta vle nouvèl ane an jwenn nou avèk salte, nou pa ta vle nouvèl ane an jwenn nou avèk sa ki pa bon. Men jodi a mwen vin di w yon lòt bagay. Nan tout netwayaj ou fè yo nan kay lan, nan mi kay la, nan kabann nan, nan atè a, ri soti an atè rive nan plafon, èske w konnen gon netwayaj ke w konn inyore fè, lè w panse kay ou byen klin epoutan gon lòt netwayaj ki tèlman pi enpòtan ke netwayaj kay la ke w bliye fè? Ebyen, jodi an, Rosalova pote pou ou yon ti videyo konsèy kote ke nou vin di w pandan ke ou fin, ok, desanm nan pase, kounye a la jodi an m kwè se 5 janvye. Pandan ke ou fin netwaye tout kay ou, gen moun ki kòmanse netwayaj depi 22, 23, 24. Gen moun se jou 30 lan a minwi yo pa dòmi pou yo netwaye kay lan. Ebyen jodi an men sa nou vin di w. Nou vin di w konsa, kay lan netwaye deja, ebyen mwad janvye a nou pral fè yon lòt netwayaj. Ki lòt netwayaj nou pral fè mwad janvye sa la? Mwad janvye a la nou pral netwaye konsyans nou. Nou pral netwaye konsyans nou. Nou pral netwaye sa ki pa bon lakay nou. Jis pou nou ka rann ane 2020 an mye. Nou pral netwaye egoyis lakay ou. Si w se yon moun ki egoyis, ebyen pou mwad janvye sa, paske se pa yon bagay k ap fèt d'un coup, se au fur et à mesure ou pral eseye wè si w a mwen egoyis. Si w se yon moun ki renmen fache, kòlè w wo, ebyen n ap pran ane mwad janvye an, jis kalme w. Jis kalme w, fè yon ti, m pa di w yon sèl kou w ap rete ou p ap renmen fache. Men, ou kapab kalme w jis pou kalme fache a, jis lè yon moun fè yon bagay, ou fè yon ti kite lese ale, ou pa jis gon pòt ouvri pou tout moun vin fè w sa l vle, men ou kòmsi ou vin mete yon metriz, ou vin mete yon matirite, paske chak ane k ap antre, ou ta sipoze yon moun ki pi granmoun, paske laj pa fè matirite, se sa w ye ki fè matirite, se jan w gide lavi w ki rann ou mature. Bon, menm jan avèk mwen menm, m ap gen pou m netwaye pou mwad janvye a lakay pa m, se rankin, paske mwen se yon moun ki trè rankinyè. Lè yon moun fè m yon bagay, kote w fè m bagay lan, mwen gentan bliye w, ou menm tou bliye m tou. Pa vin panse w ap vin pase sou kote pou w ap vin di m eskiz, sesi sela, paske ou te gentan konnen ou t ap fè m yon bagay ki pa t fè m byen. Pa fin fè m li pou fè m eskiz, pou vin mande m eskiz, paske mwen menm, avan ke mwen fè yon moun yon bagay, mwen toujou make sure ke mwen reflechi a 2 fwa, menm avan m di yon moun bonjou. Sa pral depan de humeur moun nan. Si m wè ke se yon moun, moun nan pa de bonne humeur, m p ap sòti kote m sòti pou m al fè yon blag avè l ke mwen konnen ki ka deranje l. Sa vle di mwen menm, se sa m ap gen pou m chanje lakay mwen pou mwad janvye a. E, sitou gen moun, menm pou rezo sosyo yo tou, gen moun gen de bagay fò kòmanse chanje lakay ou. Si w wè yon moun li fè yon pòs sou paj li, egzanp li pibliye yon bagay sou paj li, si bagay la pa konsène w, pa sòti kote w sòti pou vin mete yon ond negatif anba pòs moun nan. Chak moun granmoun, chak moun fè sa yo vle. Moun nan fè sa l vle avèk kò l, moun nan fè sa l vle avèk li menm, paj moun nan pou li fè sa l vle. Si moun nan mete bagay la mwen, li pa mete l pou mwen, li pa tag mwen, li pa mande m, li pa vin chèche m pou m al gade l. Sa vle di si m al gade l, se mwen menm ki al gade yon bagay ki deranje m. Èske w konprann? Epi, si w se yon moun ki renmen pran lapati pou moun, mwad janvye sa se netwayaj sa pou fè. Pafwa ou gen, ou konn wè de seri de moun ki ap pran lapati pou yon moun, yo menm pou sa y ap pran lapati a yo pa konnen ni tèt li, ni pye l, men yo jis antre ladan l, yo jis pran lapati ladan l. Ebyen ane sa a mwen envite w chanje sa lakay ou. Epi sa ap ede netwayaj lan fèt pi byen, sa ap ede netwayaj lan fèt pi vit. Imajine w premye janvye a tout kay leve tèlman bèl. Lè n sou kabann, nou mete pi bèl rido a nan pòt lan, nou envite moun vin bwè soup avèk nou. 2 janvye menm pil manje mezanmi, pwa kongo fè kenken, diri djondjon menm fè manifestasyon. Sa vle di la, kounya, w ap gen pou fè netwayaj sa yo de tanperaman w. W ap gen pou fè netwayaj. Anbeli konpòtman w pou mwa janvye a. Anbeli konpòtman w. Swiv rèv ou. Pa koute moun ki pral di w men kijan pou w viv. Paske gen moun, lè l pa gen kouraj pou li fè yon bagay, se kòmsi li toujou vle se nan yon moun pou l fè l. Non. Se ou menm ki pou gen kontwòl tèt ou. Se ou menm ki pou gen kontwòl lavi w. Si w wè w ap fè yon bagay, bagay lan bon pou ou, swiv li. Epi lè w gen yon ide tou, Defwa gen moun ki konn gon ide, yo poko menm kòmanse ide an, se kòmsi w wè yo dekouraje. Ebyen, mwad janvye sa, se netwayaj sa w ap fè lakay ou, retire dekourajman. Ou menm ki gaspiyè, depi kòb la tonbe nan men w, ou pa wè lòt bagay ke gagòte l, enben mwad janvye sa, fè netwayaj sa lakay ou, menm jan w te anbeli kay ou pou fèt la. Lè w gen yon kòb, ou konnen w gen yon bagay pou fè ansanm avè l, pa gaspiye l yon sèl jou, epi demen si Dye ve, men ou menm avèk yon ti men nan machwè w paske w pa genyen, ou pral wè si w a jwenn yon zanmi, yon frè, yon sè ki pou prete w. Lè w gen yon objektif, depi kòb la tonbe, ou santi ke ou ta vle depanse l, ale depoze kòb sa yon kote, bliye l. Bliye l, lè ke sa w vle fè an vini, wa resonje kòb sa ankò. Ebyen se ti konsèy sa mwen te pote pou nou pou mwa janvye a, se premye videyo mwen fè pou ane 2020 an. Si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne ansanm avè l. Envite zanmi w, envite fanmi w, ou pap regrèt. N ap gen anpil videyo k ap vini pou mwa janvye a. Mwen swete tout moun yon bòn, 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 bòn e erez ane 2020. Jan mwen di nou an, mwen menm mwen pral chèche fè netwayaj lakay pa m. Mwen pral chèche chanje kèk bagay nan konpòteman m ke mwen jije ki pa bon. Ou menm tou, pa bliye, anbeli konpòtman w, fè netwayaj lakay pa w, retire sa ki pa bon. Si w di yon ane chanje, enbyen, mwad janvye a, rache sa ki pa bon, sa ke w santi ki deranje w la, sa ke w santi ki deranje pwòch ou an, rale l, jete pou w kapab avanse. Enbyen, se ti konsèy sa nou te pote, mwen te pote pou ou, pou ane 2020 an. Mwen swete w te renmen ti videyo a, pa bliye. Lage yon ti pous ble si w te renmen videyo a, pataje l avèk yon fanmi w, zanmi w, epi jan m di w la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou mwen. Konsa ou ankouraje m, ou fè m santi ke travay m ap fè an, li enterese w e li kapab enterese lòt moun. Mèsi anpil a ou menm ki te gade ti videyo sa a. Pa bliye, envite fanmi w, envite zanmi w abòne avèk chanèl la. Mwen swete nou yon bòn ane epi pa bliye al fè ti netwayaj la. L ap bon pou ou, fè ti netwayaj la. Pa koute moun. Moun pa viv pou moun ankò. Fè ti netwayaj la. Chanje konpòtman w. Si w te gen yon bagay ki ap ravaje kè w, pa kite 2020 an fè w santi kò w sere. Lache kè w. Netwaye sa w gen pou netwaye. Retire sa ki pa bon nan lavi w, retire sa ki pa bon nan konpòtman w. Mèsi a ou menm ki te gade ti videyo sa a. Bizou, bizou, bizou a tout nouvo abòne yo e a tout moun ki abòne avèk chanèl la deja. Rete branche paske gen lòt videyo k ap vini toujou.